m fè yon jan m rele Sterlande paske m pap ka pèdi mari m nan konsa. Alo? Ster, kote w ye la a? An pitit, mwen bezwen w konsènan de bagay nou t ap pale avan yè a pou mennen m kay bòkò a paske kòb la tonbe nan men m deja. Ya, m lakay lan, ou mèt vin kote m. Ebyen oke cheri m ap tann ou. Ya, dakò boo. Sa m ta fè a mesye? Bon, m eseye leve antre, m al chanje rad sou mwen. Paske si tout fwa l ta vin la, l ta di m ann tou ale, m ale. M gen sa pou m fè. Wi, antre. Oh! Sista! Kijan w ye? M anfòm, madanm. Depi lè m pa wè w pitit, tèlman anfen. Pitit m la. M rele w jodi a. Ou p ap chita? M ap chita. Oh, m ap chita kòm m ap chita. Ebyen, sè m, jodi a m rele w la. Bon pitit, ban m fè w chita pou m ka esplike w bagay yo. Pitit, vini, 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 vini. Sista! Hey! Pitit, ti tèt nèg mwen an, yo soti pou yo pran l nan men m e m konnen mwen m pa nan anyen ansanm avè l. Pitit, ou pa konn fanm lan. Pitan, m pa konn fanm nan, se pandan m ap dòmi a papi anndan. M tann misye ap dòmi epitou m pran telefòn li, m ap fouye epitou m tande tout randevou, men l genlè pa mete bon non fanm nan. Ou pa tande kote yo bay randevou pitit? M pa konn. Ah, bay, fè m wè. Eyy banm di w yon bagay, wè mwen menm devan nonm mwen an, m pa nan griyen dan ak pèsòn. Wè si w ap mennen m kote a, vo mye ke w mennen m kote a. Di pitit, m ap gad sa m ka fè pou ou wi. M ap gad sa m ka fè pou ou. Men. Pa di w ap gade sa w ka fè pou mwen, tou mennen m ale kounye a, mwen m tou prè. M p ap janm ka mennen w ale kounye a men. Sa k pase? Fò m al gad si moun nan prè pou sa. Konn moun sa yo toujou okipe. Ou pa konprann. Fò m al gade si m wè moun nan pou m mennen w. Ou pa ka di m al mennen w kounye a. Ebyen sista men sa w ap fè. Ou prale kote moun nan, depi w jwenn moun nan, kòm mwen tou abiye, ou mèt rele m. Ou pa menm bezwen tounen la ankò. Anben oke, m ap rele m epi w ap di m ap rankontre w tèl kote epi tou mwen menm m ap. Ou gen kòb machin nan men w. Oh, bon m di w m prè deja devan tèt nonm mwen an wi. Oh, pitit fò n manje sa, fò n manje sa. Tou kri. N ap manje sa. On grenn sèl. Hey. Mwen menm wi. Mwen menm èl. E vre? Anben cheri mwen m prale, m pral kot moun nan, m pral gad si moun nan kòmsi prè tande cheri. Ebyen ok sista. Pa gen pwoblèm non. M ap vini cheri. Dakò m rive m ap rele w. Dakò cheri, pridan tande. Ok chouchou. Yeah. Dakò. Wi mezanmi sista di l ap mennen m kote. Devan tèt nonm mwen an, m pap nan kaka a pèsòn fanm. Mwen menm Kerline Gabriel. Bonsoir Kervens. Kervens, m pa konprann ou. Tankou la Kervens, mwen m pale avè w byen. Sa vle di poukisa m te marye ansanm avè w? Paske nou fonde yon fwaye ansanm. Nou fonde yon fwaye ansanm, kounye a w fè m. Tankou Kervens, mwen fè manje nan kay la, ou pa gen tan pou manje. Chak jou nan lari. Kounye a la depi m maten w soti, kounye a se kounye a w ap di bonswa cheri, e pa vre? Cheri, a lè mwen ap fè manje pou m manje a cheri, e pa lè sa pou fè l. Gaz la pa pare, m pap ka manje. E pa sa Kervens. Èske se abitid sa m te konn ba ou depi oparavan? Se paske w vin tonbe nan vakabon, m vin pa konprann ou nan kay lan. M vin pa ka konprann ou nan kay la. Lè m fè manje bonè, ou soti w ap antre byen ta pou manje kòm koz m ta renmen w manje manje an tou cho. M oblije fè l alè sa? Oh! Samy! Hey! Koze pitit, gen koze. Gen koze. Sa fè lontan ou pa pase nan lakou isit wi. Anben cheri se kote w m vin la. Gon demwazèl pitit, m pran mari l nan men l. Tande byen sa m di w la. Manzè di m konsa pou m mennen l kay yon dyab. Sa vle di ou vin la? Wi. M vin kote w, ou konnen avè w m abitye. M vin kote w pou bat, fè kòmsi w ap bat ou kat. Manti non. Kòmsi bay. Anben, konbyen kòb li genyen? Manzè gen anpil kòb. Sa vle di m di w manzè gen kòb. Manzè boubou di m konsa m mennen l kay ou, bon, kote manzè gen lajan nan men l. Depi w di m, tout bagay ap fèt. Manzè gen kòb monchè, manzè gen kòb nan men li. Wè, depi w jere sa mwen, n ap separe kòb la. Jodi a, jodi a la. Jodi a m vin a manzè, w pa bezwen pè. W ap vin a manzè, fè kòmsi w ap chante rele lwa. Manti non. Men, anben, a kondisyon w ap ban m yon ti bagay tou wi. M ap ba w bagay, oh. Ok. Depi w pale avè m, tout bagay sou kontwòl. Manzè di m konsa. Paske Sanmitye pa nan jwèt non. Mwen pran mari l wi menn. Mwen pran mari l kòmsi l ap pale avè m, m ap ba l konsèy. Antouka, bat kat la vre non papa. Alèz. Ou konprann? Kervens, avè w m ap pale la m mete w kanpe, sa avè w m ap pale. Kisa m genyen ou pa wè pwoblèm mwen deja? Kervens, men m anvi, m pa depi kilè m fè yon ti bagay avè w non. Èske m pa gen tan, sa vle di m pa gen tan, a bon, m marye avè w, sa vle di si m anvi, ou pa gen tan pou pase, pase anvi m tou? Si m prese m pral sòti la. Non Kervens, ou pap sòti jodi an. Kervens ou pap sòti jodi an. Ou pap bat mwen cheri. M pap bat ou papi, men m pap ou pap sòti jodi an. Kervens, gade m pou wè, men mwen. Men mwen Kervens. Èske se konsa w te pran m? Ou te marye avè m? Al gad foto maryaj nou anndan pou wè non Kervens. Ka kòman m fini nan reflechi, m ap fè manje nan kay la ou pap manje, w ap antre byen ta, non m oblije rele, m ap oblije rele paran yo vin nan kay lan pou m gade si pa ka gon chanjman. Mesye, kay sa, fò l peye bil, m gen bil pou m peye, m gen dlo pou m peye bay. Fò m peye, fò m gen kòb pou m peye yo, fò m antre ta bebe. Fò w peye bil. Sa vle di lè w ap peye bil yo, se sèl ou menm ki peye yo Kevin, se sa w vle fè m konprann? Menm ke pa sèl mwen ki peye yo cheri, men fò m fè lajan bebe. Kevin, pa ban m sa. M gen entansyon ke se pa kòb w al dèyè lè w sot nan lari a, pa travay w al travay. Se dèyè fanm w ale. Kevin, m di w yon grenn bagay. Dènyèman lè w t ap dòmi sou kabann nan lè m te dèyè do w la, m te sezi telefòn ou, m te wè tout konvèzasyon w ansanm avèk fanm w ap pran randevou ansanm avè l la. Kevin, w ap diskite. Paske nèg la nan menm li, se sòl bat li kat la vre, w ap jwenn wi. Ou gentan pale, ou gentan pale avè l. Bat li vre, m konnen l ap pran kleren, w ap pran pòz, bay, m ap bat ou tou wi, w pa konprann? A monchè, se petèt ou pa jwe non. Pa di m bat tou. Ou pa rele dyab la vre, pa rele dyab, pa rele dyab la vre non, paske m poko ka mouri non. Ok, m konprann, m konprann. Ou pale avè m, m konprann. Ok, sa k pase menm? Men l vin a manzè? Vin a manzè, n ap fè kòb nou. A kondisyon, pa bliye, w ap ban m yon ti bagay tou. Wi, ou konnen w ap ban m sèvis depi lontan. Shit! Kevin, ou ban m pwoblèm isit la. Ou ban m pwoblèm, Kevin. Se pa sa. Kevin, lè m te devan pastè a avè w, kisa w te di? Kevin, se ke la m di w kanpe m ap pale ansanm avè w. Kevin, reste là. Avè w m ap pale, je parle avec toi, ok? Kite m al benyen non cheri. Kite m al benyen. Kevin, ou pap pase. Kite m al benyen cheri. Kevin, pa mouri sou kòt chodyè. Kevin, sa lage m, Kevin. Sa non m te Bon men ou gen kran. Sa vle di madanm ou fè 6 jou deyò fè m fè tou le 5 jou anndan kay la. Wi cheri, se ou m renmen bebe. Eeyy! Se pou mwen la te sipoze mouri deja cheri. E ou m renmen bebe, avè w m anvi marye. Bon, e si l ta vin jwenn mwen anndan la? L ap vin jwenn ou, anvan l vin jwenn ou an tou m ap gentan ranje tout bagay. Depi se mwen ou vle, sa m fè pou li? Mwen vle mouri tou wi. Koz lanmou li ye. E E ou menm, madanm marye w li ye? Madanm marye m, men l pa la ankò. E ou k la? Li pa la ankò, ki jan l pa la ankò a? Bebe, m pa tande sa m di w non cheri. Si se pou mwen, li te mèt mouri. Paske se ou m vle cheri. M pa di w sa m jwenn la pou m antrave non souple. E bon zanmi w cheri. Antoulèka bebe, nou p ap okipe l. Dayè ou konnen m renmen w, e w se pou mwen ou ye. Menm si l te vini, m p ap okipe l non. Ou pa konprann. Ann pa di sa, ann kite sa. Ann bay bagay sa vag. Ou te manje manje a sou tab la? Wi cheri, m te fè sa wi. Mèsi, paske manje a gou anpil wi. Se vre? Li pa menm manje lè m konn fè non, tenten an. Hey, epi l bezwen nèg. Sa se manje yo pi gou ki manje m konn fè pou mwen. Antoulèka bebe, w ap ban m kouraj. Kouman sa cheri? E poukisa w te marye avè l? Se li m te jwenn nan sou wout mwen. Mwen ko rankontre avè l. E lè m vin rankontre avè w, mwen vin wè ke fanm m te vle a, e pa t li menm, se ou l te ye. Epi jan l ap pouse kò l, w ap panse se nèg la e renmen l renmen. Hey! Adje! L ap pouse kò l, m ba l manje, m ba l sesi. Li panse l ka manje m. Lè l ka manje l, manje l nèt. Dayè l di san pay. Depi l ap pouse kò l, men tande. Men ka baby, e nèg mwen ye. Depi l ap pale, l ap pouse kò l, okipe l. Oh, men sa l te di m ankò. Oh wi, fò l manje fanm nan, fò l touye, fò l kraze. L pral andeyò pou l al manje. Madanm marye pa mwen. Wi, mwen menm, bon, m poko ka mouri toujou. Li gen poko jwenn gogo sa? Li gen poko jwenn manje. E ou p ap mouri avan mwen mouri. Oh, oh, yo ap marye bebe, pitit mwen pa fè l. Hey, men kite l bat bouda l non. Pa okipe l. Lè l te marye, deja konnen se mari l. Se ti bagay li ye. Oh! Pitit, hey! Fanm sa gen fanm nan fanm nan. De fwa m te gentan pase avè w kay gangan sa. Ou wè l di l pa ka fè anyen. Ou pa bezwen okenn kote ankò, mwen se pa senp. Epi, sista m pa ba w manti, radòt w ap pale la wi. Mwen menm, Kèlin, pase pou nèg sa. Fanm sa k ap enmègde bouda mari m nan, pase m pa ta jwenn bout konnen m ta pito al. Bon, m pa ta rele Kèlin. Sa w fè? Sa m fè? Pou m byen di w, kòm de kisa pou m te di w ti cheri, sa m deside fè la, m ap desann andeyò. Sa w fè andeyò? Sa m pral fè andeyò? Bon, m te gentan mennen w, li di w pa ka fè anyen pral andeyò. Andeyò pa ka fè anyen non manman. Andeyò pa ka fè anyen pou mwen. E Pòtoprens li ye ti gangan. Men andeyò cheri an, sa yo ap manje on grenn sèl. Cheri, souple pran konsèy mwen, pran konsèy mwen. Wè kote m te mennen w la, ou gen sa l di la ka fè anyen pou ou cheri doudou. Ou pa bezwen al okenn kote ankò, never. Bebe, ban m di w yon bagay. Tonnè boule m. Li mèt se manman m m ap manje. Pitit, m di bay vag. Ey, ban m di w yon bagay sista. Ou wè Kevin sa w ap gade an? Mwen ak Kevin nou renmen depi nan danfans pou nou rive jis kote nou rive a, nou marye. Nou manje mizè nou ansanm, nou gen pitit pitit. Cheri ban m di w, sa ka rive w wè mesaj an Stephen, se pa fè anyen, men nou pa bezwen al fè tout bagay sa yo. Ey, ban m di w yon bagay. E kouman nou pa konnen nan mesaj la fèt fèt, bagay fèt, m kite m fanm nan te menm gwòs pou li. Ah ah! Hey! Cheri m di w tout sa yo se mansonj, ou pa bezwen al okenn kote. Cheri, bebe ban m, se vre tout konsèy ou konn abitye ban mwen m pran yo, men sa sèt fwa si m pap ka pran yo. Paske tonnè boule m mwen menm fòk m manje moun sa. Cheri, mwen di w non. Non. Bon m te gentan mennen w, mwen di w non. Non. Nou pa zanmi m ankò? Hey! Sista m di w non. Seyou. Konsèy sa m pap ka pran l. M pa, wap fè m pa pale avè w ankò. M di w non, poze w. Si m rete, jan m wè Kevens ap bouje apre tout mizè m wè m fin manje a Kevens, epi pou Kevens ap aji jan w wè l aji an, pou m ap gade pou yon lòt fanm ki pral manje ti pistach sa, non cheri, pase l manje ti pistach sa, genlè mwen k ap manje l, e mwen k ap dekale l pou m manje. Kounya la w pral andeyò. Wi cheri, andeyò tèt dwat sa ap deside. Ou pral andeyò. Pitit. Kòm se zanmi m ou ye, m te konn pale ansanm avè w, ou te konn tande, si kounye a ou pa ka tande m ankò, m pa oblije di w anyen. Andeyò a pa bon pou ou. Sista. Andeyò a pa bon pou ou. Nan kay mwen an, Kevin. Kevin, kot respè pa m nan? Ou menm Sterland, ou menm sa? Ban m pase m pale ak, ban m pase pou m pale ak Sterland. Sterland, ou menm wi Sterland. Oh Sterland, m te sur de ou. E kounya m remake ke tout lè m Kevens ap di m pa zanmi w lan epi m pa t zanmi w. Kevens ou pa bon Kevens. Ou pa manyen m Kevens. M te pran vèmin nan dèyè an. Kousa w t ap ban m konsèy pou m pa t al pou m pa t al andeyò an? Sterland ou gen kè? An si m fin kraze kò m. Si w fin kraze kò w. Ou pral konn jan jwe fi a. Ou pral ni ou menm ni mari w. Si w twonpe ansanm avè l, ou pral avèk mari w. Non, s on bouzen anpil. Non, m pa bouzen. Ou s on vèmin, ou s on rat. Non, m pa vèmin. Ou pa vèmin. Non, cheri. Gade figi l, ou pa konn jòj. E vre? Pale w ap pale la. Twò vèmin. Ou twò pa bon. Ou serye? Ou menm Kervens. Otan ke yon moun manje miz ansanm avè w, marye avè w, mennen pitit avè w. Se sa w chwazi fè depi nan danfans nou renmen. Ki danfans li te ye la? Paske m gon bagay m pa t jwenn. Pe dan w. Ki danfans li te ye la? Pe dan w m ap pale Kervens. E manzè ransè twòp isit lan. Non, non. Non, m pa gen Kervens.